Genyen yon enfòmasyon k ap fè va-e-vyen sou plato a la, kote ke des rumeurs ki fè konnen ke PM Ariel Henry resevwa des katouch, plizyè moun blese ki t ap asiste des cérémonies religieuses, dizon, nan Gonayiv, men n ap fè tout moun konnen ke, di fanatik sur Ranolo News, nou genyen enfòmasyon an, nou genyen enfòmasyon de première main, se nou ki pou di w sa k ap pase de Ayiti nan prezant minit ke n ap pale la. Ariel Henry, Ariel Henry te tonbe, anpil moun te panse ke se de katouch oubyen de pwojektil ke li te resevwa, men se erezman se pa t sa ditou, se tonbe li te tonbe, li pa t pran bal, li pa blese nan moman ke n ap pale la. Se yon rektifikasyon ke nou pote pa rapò avèk de medya ki genyen dout, ki panse ke Ariel Henry te blese Gonayiv nan moman ke n ap pale la. Se sou Ranolo News ke nou dwe konfime des informations et surtout des informations de première main, se nou pou ba ou yo, paske tout sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti nan moman, se sou Ranolo News ou sipoze konfime e afime l. Sètadi ke se nou ki boulvèse kadran nan moman. This is se Ranolo News. Se nou, apre nou, se lòt yo. Se konsa li ye. Ye, nou devan. Nan moman ke n ap pale la, Ariel Henry, li te tonbe, li te tonbe, men li pa blese. Li pa blese. Li te tonbe pa rapò avèk echanj de tir entre la police et des individus que pèsonn pa eseye jiska mentnan idantifye pou di sur Ranolo News, men n ap konn sa k pase a.